Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jodi a, Ayiti tankou tout peyi sou latè beni, pa epaye de gwo fleo, fleo sa a ki rele kowonaviris la. Kòm gouvènman an te toujou angaje l ke l ap fè transparans sou jesyon pandemi kowonaviris la, m ap anonse popilasyon an, daprè dènye rezilta egzamen medikal ke Laboratwa Nasyonal Sante Piblik bay apremidi a, pandan nou te nan konsèy dè minis, nou anrejistre 2 premye ka kowonaviris sou teritwa nasyonal la. Gouvènman an mande tout moun rete kalm epi respekte tout konsiy otorite sanitè yo. Nou pran nòt de anpil inisyativ global ki gentan mete sou pye atravè OMS ak OPS. Gouvènman an, pou pwoteje popilasyon an, te gentan pran on latriye desizyon nan kad faz 1 pandemi an. Jodi a, gen 2 ka moun ki genyen kowonaviris la, nou pase otomatikman nan faz 2 nan zafè kowonaviris la. Se nan sans sa a, Leta nan pi wo nivo deside deklare eta dijans sanitè sou tout tèritwa nasyonal la. Nou deside fèmen tout lekòl, sant fòmasyon pwofesyonèl ak inivèsite apati demen vandredi 20 mas la. Dezyèmman, Leta pran dispozisyon pou fèmen tout faktori apati de vandredi 20 mas la. Gouvènman an deklare kouvrefe nan tout peyi a apati de vandredi 20 mas, soti 8 è nan aswè pou rive 5 è nan maten. Nou mete sou pye yon konsèy syantifik ki pou eklere desizyon piblik yo. Gouvènman an, nan sa ki gen avèk lit kont pandemi kowonaviris la, Leta li entèdi sou tout tèritwa nasyonal la, tout rankont, tout reyinyon, rasanbleman ki depase 10 moun. Dayè, nou sot pale l, nou sot di l nan konsèy dè minis lan la. Pou asire kontinite nan sèvis piblik la e pou pwoteje anplwaye Leta yo nan kad lit gouvènman an ap mennen kont pandemi kowonaviris la, n ap mande tout minis, tout direktè jeneral ak responsab òganizasyon piblik yo pou yo pran tout dispozisyon pou fè respekte distansyasyon sosyal la. Sa vle di kisa? Nou wè jan minis yo ye la avèk sekretè deta yo, se pa konsa l pral ye nan Leta a. Chak moun ap rete a 1 mèt 50 de chak moun. Gouvènman an deside pou gen yon wotasyon ebdomadè nan nivo 50 pousan pèsonèl Leta a nan sèvis piblik non esansyèl yo, sitou sa k ap fonksyone nan yon lokal ki pa gen anpil espas. Men lòt 50 pousan an ap fè teletravay. Leta ap toujou peye yo. N ap mande tou pou yo toujou rete disponib. Nou mete sou pye yon gwoup travay espesyal pou analize epi fè rekòmandasyon ak gouvènman an, mezi ki pou pèmèt li fè fas ak enpak ekonomik pandemi kowonaviris la ap pote. Apati de minui aswè a, tout pò, tout ayewopò, fwontyè, jan gouvènman an te anonse l, ap fèmen jiska nouvèl òd pou transpò moun. Nou vle klè pou tout moun, transpò machandiz ni nan pò ni nan èpòt ap toujou louvri. Machin k ap transpòte machandiz nan pò yo dwe gen sèlman, m vle pale de ni nan fwontyè yo tou, sèlman 2 moun. Pou bato, se sèlman manm ekipaj la ki pou nan bato yo, ni nan avyon k ap transpòte machandiz yo. tout moun ki fè pati de popilasyon a risk yo, tankou moun ki soufri maladi sik, moun ki soufri maladi sida, ki gen pwoblèm pou yo respire, tankou opresyon, pwoblèm tansyon, moun ki gen maladi kwonik, fòk yo pran anpil prekosyon e n ap mande administrasyon kote y ap travay yo pou yo amenaje yon orè travay espesyal pou yo. M vle pale de ni administrasyon prive, ni administrasyon piblik. Leta, atravè ministè komès, ap kòmanse pran gwo sanksyon kont tout moun k ap fè mache nwa ak medikaman epi pwodui dijyèn yo, e san nou pa bliye pwodui alimantè yo. Leta ap mobilize tout fòs piblik yo pou ranfòse mezi sekirite ak tout desizyon nou anonse jodi a. Nan kad mobilizasyon kont pandemi kowonaviris la, gouvènman an ap remèsye vodouyizan yo, sektè prive a, ONG yo, sosyete sivil la, legliz katolik ak legliz pwotestan, òganizasyon katye yo, pati politik yo, laprès elatriye, ki pa menaje efò yo pou yo fè yon koudakoud pou pwoteje pèp la. Mezi gouvènman an te pran nan kad faz 1 an, yo ranfòse. Mwen mande gouvènman an pou l pase nan faz 2 a e pran tout dispozisyon nesesè nan sikonstans sa a. N ap mande pou tout moun, tout moun alawonnbadè, respekte tout nòm dijyèn yo ak tout konsiy otorite sanitè yo, malgre sitiyasyon difisil ke n ap viv jodi a. Mwen mande pou tout moun kenbe kalm yo e pou nou toujou kenbe lespri solidarite a ak konpreyansyon ki nan kè nou tout, nan nanm nou. Nou dwe manifeste l anvè vwazen nou, zanmi nou ak fanmi nou. Jodi a, yon fwa ankò, solidarite, koudakoud, vin pi nesesè nan peyi nou. M ap lanse yon apèl ak linite nasyonal, tèt ansanm pou n konbat fleo sa a, maladi kowonaviris la. Mwen mande tout Ayisyen alawonnbadè pou nou mete sou kote tout chire pit, tout sa ki divize nou, tout bagay ki rann nou pa ka met tèt nou ansanm. An nou pote kole, an nou met tèt ansanm pou nou lite epi konbat ak tout fòs nou maladi kowonaviris la. Paske maladi sa a, li pa konn moun nwa, li pa konn moun wouj, li pa konn moun rich, li pa konn moun pòv. Maladi sa a, li pa konn moun ki nan pati adwat, li pa konn moun ki nan pati agòch. Maladi sa a, tout moun ka pran l. Se kole zepòl, solidarite, nan tèt ansanm pou nou rete tèt frèt, pou nou tande konsiy yo, paske pèp ayisyen, nou te vote m, mwen mete sou pye yon gouvènman avèk yon ekip ki kanpe pou travay, ki pou travay pou nou. Jan nou wè m te di l, se nou menm ki bòs la, se nou menm ki chèf la. Nou konnen sa avèk nou, e mwen menm, e moun sa yo ki la ap travay. E n ap kontinye travay pou n pwoteje nou, pou ke jan sa fèt nan tout lòt peyi, pou nou leve defi a, pou n pa kite maladi kowonaviris ranpòte laviktwa sou nou.